Kòman san l pran konsa? Sèlman, ou wè m gen timoun nan men m ap bay manje. Se kon annik parèt vale kote t genyen dat vin kanpe kare kò l. Kanpe m bò kote w la ba w pwoblèm? Li ban m pwoblèm, vale kote t genyen. Sa w konnen k baz, ou pa konn abitye wè blan sa yo kanpe bò kote w la. E pwoblèm sa w gen la wi. Epi tou, m twouve w trè soumoun, trè frekan tou. Fò w ap di m soumoun, ou pi soumoun wi. E pa m wè m ap vini, m kanpe bò kote w la, epi w sere telefòn nan. Kòmsi kisa w konn la? Deja, kisa m fè? Bon, anben, monchè, monchè, m panse sa w ta sipoze sere, se tèt ou, anben, telefòn nan pi enpòtan pase w la wi. E ou ka konnen men m pa wè poukisa w vin kanpe devan m nan la. E, tande m non, sexy fanm, sexy girl, m pa manman w, m pa papa w. M pa vin la pou de rezon, pou yon sèl rezon. Èske w ap tande m? M ap tande w. Te konn ki ta vin kote m, m te gentan pase pwa. 2 zè de tan. E m anvè m vini, moun nan pa vini. A di, m gon bwa rèd nan dèyè m lan. Sa sa vle di? An anglè m di w sa la, an fransè, espanyòl, laten. Kidonk, on kraze m bezwen nan men w. Sa vle di an bon kreyòl la, on plimen. M al flanbo w. Gade yon ti bon sou moun mesye. Pa fè bagay konsa. Oh! Ou wè sa Bigol ka fè? Se pa nan sou mwen mwen vle. Gwosè sabò sa m pran nan men ti sa m ap gad la. M pa ta pran l vre non mesye. Kòm si m pase pwa.